Salut mes amours, bienvenue ankò sou chanèl mwen an pou yon lòt nouvo videyo. M ap di mèsi ak tout moun ki abòne a chanèl la. Mèsi a ou menm ki toujou la pou ede m avèk chanèl la. E ou menm tou ki fèk tonbe sou chanèl sa, mwen espere videyo sa se rezon ki pral fè ou abòne a chanèl la. E lè w fin abòne avèk chanèl la, sonje peze klòch notifikasyon an pou YouTube ka notifye w chak lè mwen lage yon ti nouvo videyo. Mwen pral di nou 10 YouTuber mwen gade depi notifikasyon an tonbe sou telefòn mwen. Fò m gade yo, fò m gade yo. 10 YouTuber sa yo se 10 YouTuber prefere m, mwen toujou gade chak lè yo lage videyo. Depi yo videyo sou mwen, fò m gade l, fò m gade l. Paske mwen renmen yo, mwen renmen gade yo. Mwen renmen gade yo. Mwen chèche yo pou nou. Ok mes amours, m te fè yon ti leve, m te swaf, m ta chèche yon bagay pou m bwè. Mwen gen lis moun yo. Ou konnen lè YouTube ou kòmsi moun ou swiv yo, ou gade videyo yo, ou ka chèche lis lan. Ok, men lis. Bon moutre nou, bon moutre nou, bon moutre nou. Sa se lis moun mwen gade yo. Nou wè tout moun mwen gade? Tout sa yo. Tout sa yo, tout sa yo. Tout sa yo, tout sa yo. E fini. Tout sa yo se moun mwen gade. Mwen gade! Paske lè m pa fè anyen, lè m pa fè anyen, m kouche, epi m gade ki notifikasyon mwen genyen, ki moun ki lage videyo, paske m abòne avèk yon pakèt moun. Premye moun mwen renmen, mwen gade, m ap di premye a, anplis tout sa m site yo, m ap site yo aprè, m p ap di ni dezyèm ni twazyèm. Paske moun sa yo se premye moun mwen gade, mwen renmen yo anpil, anpil. Ki se Fine Family Squad. Men, m ap mete non an, m ap mete non. Moun sa yo, mwen renmen yo anpil. Mwen renmen jan yo fè videyo a, mwen renmen Ayen, kòmsi mwen swiv li sou Instagram, motivasyon, li toujou ap pale ansanm avè w, li toujou ap pale a jèn yo. Ou menm ki pap swiv yo sou Instagram ou ka swiv li, paske moun sa yo pou jèn, pou jèn yo, moun sa yo enpòtan anpil. Moun sa yo enpòtan anpil pou jèn yo, paske yon moun kounye an ki moun nan li toujou sou ba w konsèy, li toujou ap pale avèk jèn yo sou Instagram, l ap motive yo, e lè li gen lè li fè videyo tou sou YouTube, nan yon ti videyo li toujou, w ap toujou jwenn li ba w yon ti konsèy. Sou tout sans, sou tout pwen. Se premye moun, moun sa yo mwen renmen yo anpil, anpil. Fine Family Squad. Ok, apre sa lòt moun yo m ap site non yo epi m ap mete yo anba. Dezyèm, Kat and Jay. Mwen renmen moun sa yo anpil tou. Kat and Jay. Kat fèk fè yon ti pitit. Mwen renmen yo anpil. Avèk lòt moun ankò, Leisha François. Wow, wow, wow. Mwen renmen demwazèl sa anpil. Mwen renmen l anpil, anpil. Li fè videyo, sa fè m tèlman renmen tifi sa. Se videyo manje l yo avèk videyo lè l ap fè netwayaj. Li plis fè netwayaj. E m kwè li gen 2 chanèl. Li rele Leisha François. M ap mete non yo. Leisha François. Moun ankò, se Dridrise et Clack. Dridrise e klak. Chanèl li an li te, m kwè li te Dridris Life. On bagay konsa, kounye a li mete Dridris Life. Mwen renmen yo anpil, anpil. Mwen renmen Samy avèk Berlou. Ooh, moun sa yo, mwen gade yo anpil. M gade yo anpil, m gade yo anpil, anpil. Samy avèk Berlou. Moun ankò mwen gade, se Rose Desméziers. M gade Rose Desméziers. Avèk yon lòt jèn parèy mwen ankò, mwen gade ki se Sarah Family Gang. Ok? Sarah Family Gang. Moun ankò mwen gade, Teli, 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 m renmen demwazèl sa anpil, m renmen l anpil, motivasyon l, kouraj li, li toujou ap pale, ou, tout moun sa ou wè m site yo la, mwen swiv yo tout sou Instagram tou. Mwen swiv yo sou Instagram. Apre sa, ooh, men lòt moun, gwo moun sa yo, Chris ak Sharma. Moun sa yo gon ti pitit. Mwen m twò renmen timoun mwen. Y ap rele m lougawou. Ti pitit yo a tèlman entèlijan. Chris avèk Sharma. Ooh. Ti tèt pwenk yo a. Ooh. M twò renmen moun sa yo. Apre sa moun mwen gade ankò se Melita. Melita Estime pa pè chay. Melita Estime pa pè chay. Moun ankò mwen gade. Mwen pap bliye se Baby Lia. Lia et Maman d'amour, chanèl li a sou Baby Lia. M potko janm ap pale avèk demwazèl sa, m te renmen gade videyo l yo, m te renmen wè l. Aprè sa mwen vin ap pale ansanm avè l, ooh. Love you ma chérie. M renmen w anpil ti kòkòt. Moun mwen gade ankò, ban mwen. M gade Eliante. Eliante Matelier. M renmen l anpil. M renmen l anpil. Moun ankò mwen gade. Mwen renmen gade Gerlancia. Gerlancia, li fè Ok, li gon li gon video bote epi sa. Sa m di la, li gon chanèl bote. Li gon chanèl ki pou bote avèk sa, li gon chanèl pou fanmi. Mwen renmen gade l anpil, anpil. Apre sa, m t ap bliye Doudoune. M gade Doudoune Black Haitian anpil. M fèk abòne avèk chanèl li a. M pa t konn wè l sou YouTube tou, m pa t konn gade l. Se yon lè je m tonbe sou li, mwen gade l. E mwen renmen l anpil. M toujou gad videyo tout moun sa yo mwen site a, mwen gade. Apre sa, èske m pa fini? Bon mwen, Sexy Baby, m gade l. Avèk kiyès ankò? Avèk kiyès ankò? M kwè m fini. M kwè m fini. Dènye moun m ap site se Nayou and Jack. Mwen renmen gade yo anpil. Ok mes amours, se la m ap mete fen avèk ti videyo a. M espere nou te enjoy ti videyo a. Pa bliye bay videyo a yon like. Envite yon fanmi w, yon zanmi w pou abòne a chanèl la. Voye videyo ba yo pou chanèl la kapab grandi. Paske nou pa ta renmen ret ti kal sa. Nou pa ta renmen ret ti kal sa. Ok, nou pa ta renmen ret ti kal sa. Mèsi paske w te pran ti tan w pou te gade videyo sa. M espere w te enjoy li. N ap wè nan yon lòt ti videyo. Bye!